Bonjour, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Nou rantre danble nan emisyon jodi a. Emisyon pèp la. Wi, fè mal. Emisyon nou an ki pral eksplike sitiyasyon pèp ayisyen aprè lanmò prezidan Jovenel Moïse Jojo nou an. Jomo, Jomo nou pap janm bliye w Jomo. Jomo, men je nou kale. Ankò yn fwa, chè oditè, chè entènot, n ap di jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Pèp ayisyen, nou konnen nou te gen yon prezidan ki t ap travay pou pèp la, kote ke yo te fè gwo konplo, yo asasine l, prezidan nou an, prezidan Jovenel Moïse. E nou konnen moun ki te tiye Jovenel Moïse yo, ki te fè konplisite pou yo tiye prezidan Jovenel Moïse, yo menm ankò yo monte yon asosyasyon, yon bagay, se sa m oblije di chers auditeurs, paske. E ke bagay sa yo mete anndan peyi a, ki san lejitimite, ke pèp la pa rekonèt anndan peyi a, li la pou fè, ki mete kidnaping, li la pou mete kriminalite, li la pou li konspire mete vyòl sou pèp ayisyen an pou anpeche pitit peyi a, dyaspora yo vin anndan peyi a. Li fin asasinen Jovenel Moïse, epi moun yo san lejitimite, yo parèt, yo mete yo sou tèt pèp ayisyen. M rele sa yon bagay yo mete nan figi pèp ayisyen an. Kote ke tout popilasyon ayisyèn nan pa rekonèt prezans moun sa yo anndan peyi a. E yo kwafe moun yo avèk 32 machin nan kòtèj yo, ame jiskodan avèk de bandi. Depi lè bagay sa yo ap sikile anndan peyi a, ou wè ke se kriminalite, y ap finanse gang, kote ke y ap fè kidnape pèp la, monte lavi chè a, monte gaz, fè pèp la pase tout kalte mati. Ankò yon fwa, chers auditeurs, yo san lejitimite. Sa vle di kisa? Sa vle di ke moun sa yo, pèp la pa rekonèt yo kòm otorite anndan peyi yo an ki rele Ayiti an. Pèp ayisyen an pa rekonèt Ariel Henry, paske pèp ayisyen an pa t mete Ariel Henry sou pouvwa. Kote Ariel Henry jwenn 32 machin nan kòtèj li, byen ame jiskodan k ap sikile nan tout Pòtoprens lan pou sekirize l. Wi, l fè mal, sa fè mal a pèp ayisyen an. Kote w wè Ariel Henry monte, menm kote a sa ke l fè, li monte gaz la ki se yon pwodui transvèsal, kote ke l monte, li monte kou lavi an jiska nivo 3 fwa siperyè sou pèp ayisyen an pou l fè touye pèp ayisyen an. Jomo nou pap janm bliye w. Prezidan nou an, prezidan boukannen tann bouyi nou an, Jovenel Moïse. Emisyon jodi a, nou pral wè kisa pèp la ap temwanye fas avèk bagay sa yo mete nan peyi a, k ap sikile, k ap monte, mete lavi chè nan do pèp la, k ap fè asasine pèp la, k ap finanse gang anndan peyi a, k ap mare konminezon avèk oligat, k ap touye popilasyon an. E nou konnen prezidan Jovenel Moïse t ap batay kont les oligarques corrompus de ce pays. Kote nèg sa yo te mete finanse gang pou destabilize peyi a epi pran nèg politik ki konn ap mache chèche ti anvlòp nan men yo, kote ke yo itilize nèg sa yo pou mete pil manifestasyon pou te pap kapab jiskaske yo arive asasine prezidan nou Jovenel Moïse. Yo vin mete yon leta neglijan, yo vin mete yon bagay nan figi nou la k ap fini avèk pèp ayisyen an. Se premye fwa nan listwa ou tande se popilasyon k bay pouvwa, se popilasyon ki pou dirije l, la yo enpoze anndan peyi a yon bagay k ap mache fè kriminalite anndan peyi a. Ki se Ariel Henry. Ke non l site nan asasina prezidan Jovenel Moïse paske yo jwenn prèv le swa menm lè yo t ap asasine prezidan Jovenel Moïse kote ke Badio te anndan lakay prezidan Jovenel Moïse la e yo lokalize apèl telefonik Ariel Henry nan otèl Montana avèk Badio pandan ke y ap asasine prezidan an. Moun yo vin tout bon vre pou pèp ayisyen an. Yo fèmen bouch pèp ayisyen an tankou y ap mete pèp ayisyen an nan esklavaj. Si n ap fè yon ti analiz byen konkrè, kiyès ki t ap renmen sa? Se si se ansyen kolonizatè yo, vye peyi kolonizatè yo ki pa renmen Ayiti, ki toujou ap mete kriz anndan peyi Dayiti, ki anpeche yo avanse, ki itilize seri de moun ayisyen ki pa gen ankenn vizyon, ki pa konn fè ankenn anyen, pou kanpe bò kote yo, pou vin kanpe an opozisyon devan mas pèp ayisyen an, pou kenbe peyi a an otaj, pou kenbe peyi a nan soudevlopman. Emisyon jodi a, nou pral wè kòman ke Ariel Henry te detounen fèt drapo a pandan ke te gen operasyon, pandan ke te gen operasyon kont gang yo, bandi yo nan Vilaj de Dye, ki se yon pi gwo santral gang bandi k ap fè distribisyon nan tout kapital la pou tout chèf gang, tout zòn ki gen gang anndan peyi a. Kote nou te jwenn yon polisye k rele Sniper ki kanpe pitit pèp la, ki kanpe pou goumen, anpil polisye fè kanpe yo di konsa yo pap pran lòd paske fòk yo derasine gang sa, fòk yo demantle kò gang sa k ap tiye popilasyon, k ap tiye yo an. Ann swete pou lakay chanje. Lè nou gade nou wè ke polisye yo kanpe, pèp la kanpe an bwa kale pou l fini avèk vye sistèm sa. Lè yo ap asasinen pèp la, lè y ap touye pèp la, lè y ap kidnape pèp la, y ap ransone l. Bagay sa yo mete nan peyi a, m pa rele sa yon gouvènman, m rele sa yon bagay paske pèp la pa konnen l anndan peyi l lan, peyi Dayiti. Ou pa janm wè l ouvè bouch li lè gang ap asasinen pèp lan, lè gang yo ap kidnape pèp lan, lè y ap ransone pèp lan, lè y ap fè pèp la kouri anba kout bal, degèpiye l avèk ti pakèt li sou tèt li, ou pa janm tande bagay sa ouvè bouch li pou l ap pran pozisyon pou pèp lan. Oh. Se byen malonèt yo fè konplo pou yo detwi pèp ayisyen an, yo itilize menm ayisyen ankò ki gen grenn zanno yo kay òfèv. Kote nou wè ke polisye yo te kanpe pou yo demantle Vilaj de Dye, pou yo t al demantle Gran Ravin, pou yo kapab bay pasaj a popilasyon an nan Matisan an. Nou te wè direktè polis la ki gentan kanpe, l ap mande pou yo retire materyèl yo pou l kanpe polis yo kote polis yo te kanpe, yo di non fòk yo demantle kò gang sa a. Kò gang k ap fini a popilasyon an. Nou wè Ariel Henry, sa li deside, kote ke fèt drapo a te konn fete Akayè, li monte Okap, li di se la ke l pral fete fèt drapo a. On fason ke l pran prèske 800 a 1000 polisye, l mete dèyè do l, se kòmsi m ta di w se li menm ki peyi an, epi l retire polisye yo nan konba ke yo te ye avèk bandi yo nan Matisan an. Monte avè yo Okap kote ke popilasyon an te kanpe, yo t ap eksprime fristrasyon yo. E sa Ariel Henry te fè a, kisa l mennen? Li mennen ke cha, yo boule cha yo, epi yo tiye polisye. Sou sa, entènot, n ap gade ke se yon kò gang ke yo enstitiye menm pou fè detwi popilasyon an. Se yon gang ki an Ayiti, k ap travay pou leksteryè, pou fè detwi popilasyon ayisyèn nan, menm si popilasyon ayisyèn nan ap mouri, bandi ap touye yo, mete bandi, moun ki pa gen, ki san sèvèl, san krann, pou yo mete gwo zam nan men yo pou fè detwi, men Bwa Kale a, mete yo an defi. Fas a Bwa Kale a, nou vin jwenn kote ke li pran prèske 800 a 1000 polisye pou sekirize l, sa vle di se li menm ki nasyon an, epi lage pèp la ozabwa pou ke bandi kapab asasine peyi, pèp la. Sur ce, chers internautes, nou pral gade videyo yo, nou pral antre danble nan emisyon an. M swete nou bòn odisyon e bòn ekout. Pou yo nan non Pitit ou Papa Jezi ki rantre avèk konfrè nou Stanley Lucas. Stanley, kòman w ye frè m? E mwen salye w Busta, e mwen salye Sarah, tout oditè yo. Epi eskize m pou dènye fwa a, ou konnen te gon aksidan ki rive, donk m te eksplike w sa. Ok. Non, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm non. Stanley, genyen yon travay, gen yon mouvman k ap fèt ann Ayiti la, sou lasekirite anndan peyi Dayiti, e kote ke nou aprann, nou wè gen gwo deblozay anndan mouvman kote ke Maniga, e gen anpil moun nou wè ke sekirite anndan peyi a, nèg yo pran peyi a kòm se byen manman yo, byen papa yo, y ap sekirize de moun ki p ap fè anyen pou yo, men gen de jèn anndan peyi a ki konprann reyalite a, li pa nòmal. Nou wè tou, jèn yo revòlte e yo fristre anndan peyi a, e y ap fè yo kwè ke Maniga li menm se yon moun ki la pou sove peyi, pou le pèp ayisyen. Nou gentan konnen abolotcho yo deja. Kisa w kapab di apwopo de sa, Stanley? Bon, li sèten ke Madan Maniga ki eksperyans montre li pa gen okenn eksperyans ni kapasite pou rezoud pwoblèm sekirite ke peyi a genyen. Deja nan konpòteman ke l genyen pa rapò a asasina lidè RDNP a, Eric Jean Baptiste, le 28 oktòb 2022, M kwè 28 me a la pral fè 6 ou 7 mwa depi yo touye Eric. Epi w ap remake ke Madan Maniga pa janm fè yon deklarasyon fòmèl depi l antre nan HCT a avèk Ariel. Paske pratikman e pou Ariel l ap travay, menm si l ap eseye fè koudeta pa l pou l pran plas Ariel. E Madan Maniga pa janm di anyen sou asasina lidè RDNP a, Eric Jean Baptiste. Donk sa dwe di w tout bagay sou konpòteman moun nan. E lefè menm ke dokiman 9 paj ACT ke l te siyen an te kont konstitisyon an, l antre kanmenm ladan l. Nan dènye atik dokiman 21 desanm ke l te siyen an, li di ke yo menm yo pa ta pral jere kòb. Madan Maniga aksepte resevwa 400 milyon de goud nan men Ariel. Donk sa, yon bagay ki sèten, se ke, daprè enfòmasyon, se ke yo pral fè yon fowòm sur la sécurité ki ap òganize la. 60 pousan moun k ap patisipe nan fowòm nan konekte nan gang. Èske w konprann, Busta? Yeah, nou konprann sa trè klè. 60 pousan moun ke yo envite al patisipe nan fowòm sur la sécurité HCT a, 60 pousan ladan yo enplike nan gang. Donk kòman w pral rezoud pwoblèm de sekirite peyi a avèk de moun ki enplike nan gang? Oditè, mwen menm, nan kad edikasyon politik ke Bous la toujou fè, mwen menm, wòl mwen se toujou yon wòl dedikasyon politik pou nou avanse ansanm antanke peyi. Oditè, bagay yo pa konplike. Premye, m ap ba w de referans, petèt twa referans. Premye referans lan, ou gen dwa al sou blòg mwen, oke, blòg de Stanley Lucas, e li rele solutionhaiti.blogspot.com, al gad nan seksyon achiv lan. Nan seksyon achiv lan, w ap wè dokimantasyon 2017 la. Kote mwen te pibliye yon atik depi 2017, Pwopozisyon pou restriktire la sécurité nationale d'Haïti pa Stanley Lucas. Nan dokiman sa a, depi 2017, mwen analize men 7 menas de sekirite nasyonal ke peyi a gen sou li, gang yo, drug dealer, montée hégémonique de la République dominicaine, viris a bakteri, eksetera. E, pa rapò a 7 menas de sekirite nasyonal sa yo, men kijan Leta a dwe òganize pou fè fas a yo menm, e men ki estrateji ke Leta a dwe gen. Pa gen 2 semèn de sa, mwen pibliye yon lòt dokiman. N ap jwenn li sou www.leplacentin.com, www.leplacentin.com, nan seksyon opinyon. Kòman rétablir la sécurité en Haïti en 4 mois. Donk, mwen menm, lè m vin la a, oditè, Bous la kòm moun k ap chèche e amelyore lavi tout sitwayen andedan peyi a, Bous la se yon moun avèk sa k ap travay, paske l konnen pou moun viv byen nan peyi Dayiti fòk gen sekirite. Bous la toujou vin envite m vin pataje avèk ou eksperyans ke m fè Afganistan, eksperyans ke m fè Nijerya, eksperyans ke m fè Salvadò, yon pakèt lòt peyi sou latè kote k gen ensekirite. Donk, oditè, menm jan lè w al kay doktè, fò doktè a idantifye maladi ke w genyen an pou l ka geri l. Otomatik. Sekirite a se menm jan. Si w pa ka fè dyagnostik ensekirite a, ou p ap ka retabli lasekirite, ou p ap ka gen solisyon pou vin pote sekirite a. Donk, lè w fè dyagnostik lan, premye bagay pou al gade, ki sa k pase nan Leta a de 1995 a nos jours, kote yo kraze lame, ou pral gade kiyès ki monte premyè gang yo, kiyès ki monte dezyèm gang yo, dezyèm seri de gang yo, kiyès ki monte twazyèm seri de gang yo, pou nou rive la a jounen jodi a nan katriyèm seri de gang ke nou gen nan peyi a. Donk ou pral gade wòl tout moun, wòl ansyen prezidan nan kraze lame e nan monte premye gang, wòl boujwa nan monte gang, wòl lidè politik avèk ansyen palmantè nan monte gang, wòl jij, jounalis ak dwazimen nan monte gang. Epi nan dyagnostik lan lè w fin fè li, ou pral wè klèman ke ensekirite a nan peyi Dayiti li gen 3 etaj. Premye etaj la ki gen gang yo, dezyèm etaj la ki gen gouvènman Ariel la, ki gen lidè politik, ki gen ansyen palmantè, ki gen jij, ki gen pastè, ki gen de twa dwazimen, 3 a 4 jounalis ki nan gang elatriye. Sa e dezyèm etaj ensekirite a. Epi twazyèm etaj ensekirite a, gen ansyen prezidan, gen oligak yo. Donk koulye a, lè w fin fè dyagnostik ensekirite a nan 3 etaj sa a yo, ou pral kontinye gade pou wè ki lòt pwoblèm ki egziste. Ou pral dekouvri ke zam a bal ki debake vin jwenn gang yo nan peyi a, zam a bal yo, 80 pousan sot Florida, 15 pousan sot Sendomeng, 5 pousan sot Ayiti. Kiyès k ap voye zam a bal sa yo sot Sendomeng, sot Florida e sot Jamayik? Donk, premye dyagnostik sa a, ou fin gade 3 etaj la, kiyès ki ladan l? O nivo enstitisyonèl, ou pral kontinye fè dyagnostik lan. Kòman fè ke gang yo okouran de sa lapolis pral fè? E paske gen moun nan gouvènman an e moun Fantom 509 ki anndan lapolis k ap voye enfòmasyon bay gang yo. Sa e toujou dyagnostik lan wi ke n ap fè la a. Sa vle di ke nou konnen an 2022, Kidnaping nan rapòte gang yo ant 35 a 39 milyon dola ameriken. Fò n al gade ki bank k ap blanchi kòb la pou gang yo. Kòman nou ye fanmi m yo? Èske nou wè? M pote 2 video pou nou. Enben men rezon ki koz on ekip ti vòlè toujou gen foli di yo se sèl chèf zòn. Èske nou wè? M pote 2 videyo pou nou. Men tout rezon an ki koz yon ekip bann ti vòlè, yon ekip bann ti jèn pa vle al lekòl, pa vle travay, yo toujou gen foli di, o wi yo se chèf zòn, y ap veye zòn pou bandi pa vin kase, pa vin kraze, pa vin brize, pa vin destabilize zòn yo, manti. Men rezon an. Sa w ap gade la a, se nèg Vilaj yo. Gen yon sèl nan videyo ki an sikilasyon, m pote 2 videyo pou nou. M pote 2 videyo pou nou, se 2 videyo m ye. Sa w pral gade la pa anyen, e dezyèm videyo a gen koze. Enben, kisa l ye? Ti vòlè Vilaj de Dye yo, yo pran wòl, yo pran plas DGI. Chak jou, men yo mennen pran 12 bokit. Nou konn gwo bokit yo? Gwo bokit kote yo te konn vann dlo anba lavil yo alepòk. Gwo bokit yo, bokit blan yo. Enben, men dezyèm videyo a. Men dezyèm videyo a. Èske nou wè? Yon patnè kot bò a la, ki sou bokit, ki sou drum jòn nan, chita sou drum jòn nan, ou wè bò kote l lan? Ou wè bò kote l tankou se fatra? Èske nou wè? Nou wè lajan? Èske nou wè travay yon peyi? Èske nou wè nèg ap teworize pèp la, yo enpoze nou ret lakay nou, y ap fè kè maten midi e swa? Mezanmi. E gang yo pa ka blanchi 30, 35 a 39 milyon dola ameriken ke kidnaping nan rapòte an 2022. Koulye a, lè w fin fè tout dyagnostik sa yo, oditè, ou konprann maladi a, e menm jan lè yon doktè fin gade w, li pran pipi w, li pran krache w, li pran san w, li fè w fè radyografi, li fè w fè MRI, epi doktè a di se kansè w gen, oubyen doktè a di se sida w gen, oubyen doktè a di se yon enfeksyon ke w gen, doktè a di fòk l opere. Donk, nan ka ensekirite a, lè nou fin wè tout pwoblèm yo, nou wè 3 etaj ensekirite a, nou wè kiyès k ap voye bal a zam bay gang yo, nou wè rezo finansye gang yo kòman l òganize, baz gang nan, nan kote l ye a, nan Vilaj de Dye, nan Kanaran, nan Gran Ravin, nan Laboul elatriye kijan l òganize, lè w fin gen tout enfòmasyon sa yo, ou pral monte estrateji a. Koulye a, nan estrateji a, mwen m te di nou sa, e m ap repete sa la a koulye a ankò, ou ka retabli lasekirite an 4 mwa, men fò w ka, fò Bwa Kale a ka pase nan premye pwen plan an, premye pwen plan an, ou pa ka retabli lasekirite toutotan gon gouvènman ki nan gang. Paske nan dyagnostik la, ou wè li, gouvènman an nan gang. Ou gen plizyè minis ki nan gang, premye minis lan nan gang. Paske rezon ki fè premye minis lan monte Okap, lè l monte Okap la, li monte a 850 polisye al Okap. Wi. Menm kote a, presyon lapolis t ap bay Vilaj de Dye diminye. Li retire dwòn yo tou. Li te retire dwòn yo Vilaj de Dye. Se sa, li retire dwòn, li retire 850 polisye, menm kote a, lapolis lan pèdi kapasite l. Otomatik. Donk, travay ki t ap fèt pou kraze gang nan diminye otomatikman lè l monte Okap la. Donk, monte Okap la konfime yon lòt jan ke Ariel nan gang tout bon. Donk, jounen jodi a, koulye a, lè w fin fè dyagnostik sa a, donk premye etap la, se kòman pou n met tèt nou ansanm, pou n fè yon bwa kale, pou n ka mete yon gouvènman k pa nan gang. Toutotan n pa fè sa a, tout lòt pwen ke nou vle fè pou kraze gang yo, nou p ap kapab. Mwen dakò l. Fòk nou mete tèt nou ansanm pou nou kapab mennen yon bwa kale ann Ayiti, yon bwa kale tou lan entènasyonal la. Stanley. Bwa kale a dwe monte nan dezyèm e nan twazyèm etaj. Jiskaprezan, bwa kale a rete nan premye etaj la. E menm nan premye etaj kote bwa kale a fè, Bwa Kale a fè yon gwo erè. Lotrejou m pa konn ki kote sa yo kenbe yon gang avèk yon pakèt zam a bal. Bwa Kale a, mezanmi, ban m eksplike nou yon bagay nou menm ki nan Bwa Kale a pou n ka konprann byen, paske m vle nou konprann byen, paske m vle nou reyisi. Lè Bwa Kale a reyisi, se nou tout k ap reyisi. Se dezyèm Bwa Kale n ap fè. Ann gade premye Bwa Kale a. Lè nou kòmanse goumen nan endepandans nou pou nou te fè premye Bwa Kale a, paske premye Bwa Kale a e blan nou te bay li, oke. E blan an t ap maspinen nou kòm esklav, blan an t ap toupizi nou, l t ap kraze nou, l t ap detwi nou kòm moun nwa. Wi. Epi koulye a, lè nou kòmanse fè premye Bwa Kale a, Tousen Louvèti pran kou nan men blan an. Desalin sèvi a tout leson ke l aprann nan kou ke nou pran nan men blan a Tousen Louvèti, Desalin di mwen menm m p ap pran nan kou sa a. Li prepare l. Koupe tèt boule kay. Koupe tèt boule kay. E pou sa l reyisi Bwa Kale l la. Nou menm tou, nan Bwa Kale ki kòmanse 26 avril la, Ant 26 avril a jodi a ke n ap diskite la a, Bwa Kale a dwe pwogrese, pwogrese nan sans gen de bagay ou dwe aprann. Kisa w dwe aprann? Depi w kenbe youn nan lari a, premye bagay pou fè, se odisyon e entèvyou. Sa sa vle di odisyon e entèvyou? Kèlkeswa sa w gen nan tèt ou pral fè a wi, premye etap la se odisyon entèvyou. Sa vle di w kenbe youn pa w, kiyès ki voye bal la ba w? A ki oligak ke w an kontak? Kiyès nan gouvènman an ki konn kontakte w? Ki ansyen palmantè ki konn kontakte w? A ki moun nan laprès ke w gen kontak? Ki jij ki konn lage w? Koulye a, ou gen telefòn ou, w ap anrejistre pou al lage sou tout rezo yo pou moun pa t di yo pa t konn aprè. Pou nèg pa vin pran dè zeskiz aprè. Depi w kenbe youn, premye bagay pou w fè, m pa bezwen konnen sa w pral fè aprè non, men premye bagay pou w fè a, fò Bwa Kale a fè entèvyou, odisyon a sa w kenbe a. Paske m toujou di nou la a, si pa t gen gwo makak pa t ap gen ti makak, fò n jwenn gwo makak yo. Fòk gwo makak E nan Bwa Kale a, Bwa Kale a pa ka rete nan premye etaj la sèlman. Fò l monte nan dezyèm etaj la, al tcheke Ariel, al tcheke Nenel Cassy, al tcheke Ricard Pierre, al tcheke André Michel. Bwa Kale a dwe al tcheke tout nèg ki nan gang yo ki nan dezyèm etaj la. Menm jan tou, Bwa Kale a dwe monte nan twazyèm etaj la. Paske si w manyen yon grenn etaj, yo pral kale de nouvo ti lapli, de nouvo ti makak, de nivo izo lè w fin. Te gen Anèl Joseph wi, gentan gen ranplasman pou Anèl Joseph, paske nou pa manyen gwo makak ki nan twazyèm etaj la e lòt makak ki nan dezyèm etaj yo. Se egzakteman. Men mwen menm, bò kote pa nou, Bwa Kale a pa sipoze fèt jis ann Ayiti. Fòk li fèt a lechèl entènasyonal. Stanley, pou kapasite e pou devouman aksyon ke w vle poze pou peyi a, e byento ou pral resevwa yon apèl. Ou pral resevwa yon apèl paske genyen, kòm ou tande, gen yon gwo gwo rankont k ap fèt, des rencontres des vrais moun, des combattants, ebyen, des élites lan entènasyonal la, Stanley, e ki pou rive sou desizyon ke blan yo ap pran, paske Ayiti p ap kapab rete pou ke nèg sa yo, blan, kenbe yo la pou nou menm pou nou pa rive sou yo. Sela vle di nou konnen fòs yo te di ke yo t ap pran peyi a, fòs yo se leta. Fòs yo se politik lan. Nou pap bay tèt nou manti, yo pran politik la avèk Ariel, kote ke Ariel ap fè travay pa yo pou yo. Nou menm n ap gade yo. E nan moman ke nou menm n ap gade yo a, nou di, yo kapab pran l pou yon kèlke mwa, men yo pap kapab pran l pou toutan. Stanley, gen yon gwo travay k ap fèt la, mwen tou di w sa an dirèk, ou gen apèl ke w pral jwenn. Paske ou gen sans pou responsablite e solisyon chanjman peyi an. Ekip sa, Gon bagay ki klè. Li pral gen bezwen w, wi. Gon bagay ki klè nan 22 mwa ki sot pase a. Ok? Wi. Gon bagay ki klè. Kisa k enterè pèp ayisyen an? Enterè pèp ayisyen an, imedya pèp ayisyen an, se mare tout moun ki touye prezidan Jovenel Moïse, retabli lansekirite nan peyi a, retabli lòd konstitisyonèl andedan peyi a. Se sa k priyorite pèp ayisyen an. Nan kad retabli sekirite a, sou moun ke blan y ap apiye, se moun sa yo menm ki nan gang. Wi. E pèp ayisyen an konnen ke yo nan gang. Kòman pèp ayisyen an fè konnen kiyès ki nan gang? Depi 5 an, se moun sa yo, wi, k ap boule mache, k ap boule komisarya, k ap atake, k ap di papa a manman pitit, si w voye pitit ou lekòl, tou make non l anba pye l pou lè nou koupe tèt li pou n ka rekonèt li. Se teworis sa yo depi 5 an k ap maspinen pèp la wi, se avè yo ke blan ap mache. Wi. An 22 mwa, an 5 an, li klè ke blan an a moun ke l ap mache yo e pa nou menm. Yo pwouve l. Koulye a, pèp la di, bay lame nou a lapolis zam pou yo ka kraze gang yo. Blan an refize ba yo zam. Bon, blan al pi lwen, gen de blan k al pi lwen. Non sèlman blan an pa vle bay zam, blan an pa vle lame antre nan goumen kont gang yo. Non. Paske blan an konnen lame lè l antre yon kote e ratibwaze l ratibwaze. Non sèlman blan an pa vle ban nou zam non, blan an pa vle lame antre nan goumen kont gang yo. Donk sa vle di ke enterè blan, yon seri de blan kowonpi, se gang yo, se Ariel ki enplike nan touye prezidan e nan gang, se oligak ki enplike nan touye prezidan e nan gang. E se pou sa, lè dyaspora a li menm l ap aji, fò nou di blan klèman, tout moun ki mete gang yo ant 2017 jiskaske yo touye prezidan an 2021 pou rive jounen jodi an 2023, blan an poko sanksyone okenn ladan yo. Gen de twa ti ti pijon m wè yo manyen, de twa ti poul ke yo manyen, men moun serye ki nan gang yo, yo poko manyen yo. Reginald Boulos poko manyen, Dimitri Vorbe poko manyen, Edouard Baussan poko manyen, Nenel Cassy, André Michel, Ricard Pierre poko manyen, Ariel Henry poko manyen. Donk jounen jodi a, Nou menm ki nan dyaspora a ki konn reyalite peyi nou, ki vle le retour à la sécurité, nan goumen kont gang nan pa ka gen paspouki. Non. Si gen 3 ansyen prezidan ki nan gang, ou pa ka pwoteje 2 epi w di se youn pou yo pran. Fò w pran tou le 3 menm jan Salvador fè l. Donk jounen jodi a, pa gen kache lonbrit. Yes. Nan goumen an pa ka gen kache lonbrit. E blan ki nan koripsyon e nan move zafè a, k ap pwoteje gang yo, fò nou kòmanse lonje dwèt sou yo. Blan k ap mennen politik rasis kont peyi nou, ki refize bay zam ke peyi a bezwen a lame e lapolis, fòk nou lonje dwèt sou yo. Blan k ap pase sou kote pou vin di pa mete lame nan goumen kont gang, e fò nou lonje dwèt sou yo. Pa gen kache lonbrit la. Non. E w ap gade Stanley, ou wè kote ke nèg yo y ap fè makak lan figi pèp la, nèg sa yo pa t ap janm kite peyi sa avanse non. Yo di w ke yon réforme de la sécurité haïtienne prezantman ap fèt an Ayiti. Pandan ke menm lapolis vle kraze Village de Dieu, swadizan ti makak, ti sitwon, boul, balon mal gonfle yo rele André Michel la, li opoze avèk Pierre Espérance pou ke yo kraze Village de Dieu. E menm yo menm ap finanse Village de Dieu zam, minisyon pou batay kont lapolis lan. E se menm yo menm tout gwoup nèg ki dèyè yo an, se nèg gwoup Fantom 509 yo k ap detwi, k ap kraze pèp la an ka ke si pèp sa vin kanpe anfas yo. Kòman w twouve sa? Pèp ayisyen, ou menm k ap tande la a sou Busta, sa Busta sot di w la a kòrèk a 200 pousan. Ou wè nan politik gon bagay yo rele w eleman faktyèl. Gen de moun ki rele l an kreyòl, prèv. Ann gade sa Busta di a, epi pou n agimante oditè, pou ka konprann kiyès ki lenmi nou. Lè prezidan Jovenel Moïse pral fè operasyon nan Vilaj de Dye, te gen 2 moun ki te sòti deklarasyon sou Twitter e nan radyo ki te kont operasyon Vilaj de Dye a pou yo te pwoteje chèf gangs e Vilaj de Dye a ki rele Izo 5 segonn. Ki moun yo te ye? Dimitri Vorbe sou Twitter. Ou gen dwa al gad kont Twitter Dimitri Vorbe semèn anvan 12 mas 2021 an lè yo touye polisye yo. Gade 6, 7 jou anvan yo, w ap jwenn tweet lan. Kote misye te kont operasyon Vilaj de Dye. Dezyèm moun ki te fè entèvyou nan radyo ki te kont operasyon Vilaj de Dye, se Pierre Esperance. Men m pral pi lwen. Nèg sa yo fè yon bagay ki pi grav. Yo sèvi a yon komisè, tout moun konn non komisè a. Komisè a voye enfòmasyon bay Dimitri Vorbe. Dimitri Vorbe voye enfòmasyon bay chèf gang nan Izo, men kijan lapolis pral fè operasyon nan Vilaj de Dye le 12 mas 2021. Rezilta a nèg yo akoz enfòmasyon yo voye bay chèf gang nan, chèf gang nan pa won pyèj anba a, chèf gang nan touye 5 polisye. Wi. Nèg sa yo te dwe anba kòd deja wi. Lontan. Donk jounen jodi a, poukisa pèp la pare an mòd de bwa kale pou l mache a lapolis, pou l ede lapolis al kraze gang nan Vilaj de Dye, epi Ariel ap fè tout sa l kapab pou operasyon an pa fèt. Pa fèt. E lè w gade, lè w gade dwòn, videyo dwòn, jan nèg yo pran eskavatris lan, ou wè se livre nèg yo livre eskavatris la bay gang. Materyèl la kontinye ap andomaje. Mwen, sa k t ap pase jodi an, se de bagay ki toujou fèt. Toujou genyen de machin blende. de blende lapolis yo, ki toujou ap fè ti vire won nan zòn vilaj la. E jodi an, anjen sa te gen pou responsabilite pou kraze de espas, pèmèt gen de wout pou ke nèg yo rantre. Ban m reprann pou nou. Nou pa bezwen fè okenn gwo taktik, okenn gwo plan. Il faut purifier les zones, les blocs considérés comme blocs de gang. Pirifye yo. E dènyèman n te eksplike moun yo sa yo rele pirifikasyon. Wi. Menm jan se nèg Fantom 509 yo ki gen yon branch ki rele e Team Dènye Jou, se yo menm k al livre 2 blende yo pou fè gang boule yo. Wi. Donk jounen jodi a oditè, e sa m t ap di w talè a wi, ou menm ki nan Bwa Kale a, fò w gade tou lè 3 etaj ensekirite a. Nan dezyèm etaj la, genyen tou polisye ki nan Fantom 509 k ap travay pou oligak yo, k ap voye enfòmasyon bay chèf de gang, ki fè ke chak fwa lapolis pral fè yon operasyon, operasyon echwe. Ok. Stanley, nou pap bay tèt nou manti. Byen leta, 2 blende ki rantre, pou w di m yon ti gwoup moun, kèlke yon dizèn de ti grenn nèg anndan peyi an, pandan ke Ariel menm li prale Okap, li dekrete plis ke 805, 800 konbyen polisye, e 2 blende, li dekrete, w ap gade gen 30, plis ke 32 machin nan kòtèj li, plis ke 32 machin e plis blende. Vwala, e sa ke nou ap konstate la, entènot, e la se PM Ariel Henry ki vin vizite, ebyen, lokal OPC a la, ki chita kò l sou Boudon an. E kidonk, nou menm nou prezan, e nou sou plas, pou nou kapab pèmèt nou viv, e kisa ki ap sòti aprè vizit sa a, èske PM nan pral genyen pou li bay yon pwen près? Ebyen, nou menm nou prezan e pou nou kapab pèmèt nou viv kòman sa li menm li ap dewoule nan moman n ap pale a la nan lokal OPC a. 2 nan kòtèj Ariel Henry, yon malandren ki sipoze fyèl li pete anndan yon peyi, ou gade kòman ke nèg yo mete 2 jèn anndan peyi an, vi jèn yo an danje, vi polisye yo an danje, e vi maladi an, rès moun nan pa menm gen vi ankò an, ou wè kòman ke l mete vi ti jèn sa yo an danje, kounye a menm yo menm y ap voye bay nèg Izo yo minisyon pou yo batay kont lapolis, e mentnan pou w di m byen lapolis anndan peyi a k ap brile. Nèg yo ap brile, y ap met dife ladan yo, ou pa janm reyaji. Men n ap fè makak nan figi moun, nou pral pale sou sekirite, pandan ke nou pa dekrete pli ke lame an, nou pa dekrete pli ke 800 sòlda al kraze Vilaj de Dye okonplè. Epi ou menm, w ap vin di, w ap parèt, nou pral travay pou nou mete sekirite. Ou pa wè se jwe y ap jwe nan figi moun? Byen leta y ap boule l nan figi yo, epi sa pa fè yo anyen, sa pa di yo anyen. Yo la pou yo kraze tout byen peyi an, yo pa fè anyen. Se fristran amanne pou n ap gade yon pèp k ap tann aprè moun sa yo, aprè de ma, de, non, nou p ap lanse twò gwo mo, o respè figi moun k ap gade nou yo. Men si se te pou moun sa yo ann Ayiti, nou t ap demoute yo a gwo mo. Jodi a moun ap gade moun sa yo nan figi nou k ap fè nou parèt kòm lawont de notre cher pays d'Haïti ke les ansèt nou yo fin batay remèt nou, ke tout lòt nasyon nwa ta sipoze wè nou kòm ikon, tout lòt nasyon ta sipoze wè nou kòm pi gwo pèp lan mond lan, yo menm y ap pase nou lan rizib, y ap pase nou anba pye nou, anba pye yo. Byen leta boule, w pa janm di anyen, w pa janm fè anyen, w pa janm pote anyen, se grimas w ap fè nan figi pèp la, sa w wè de sa? Sa w sot bay la a, Busta a, lè w se yon kapitèn bato, e jan w pale a montre se yon kapitèn bato ke w ye, ou konnen ke ti pati resif lan ki nan tèt lanmè a ke w wè a, se pa li k danjre. Se pati resif la k anba lanmè a ke w pa wè a e li k danjre pou bato a. Deskripsyon ke w sot bay la a, se pati resif la ki anba lanmè a. N ap pèmèt moun, tout moun k ap tande emisyon an la a, konprann ti pati ki se, gwo pati ki sere anba lanmè a k ap ban nou kou. E nou pral fè sa yo rele yon konparezon pou oditè a ka wè diferans lan de yon gouvènman ki nan gang a yon gouvènman ki pa nan gang. Silteplè. Oditè, anplis de sa Busta di a, ann ranfòse sa Busta di a ki montre ke gouvènman an nan gang, tout mesye ki nan koalisyon ki sou pouvwa a nan gang. Oditè, nou pa bezwen al lwen. Sa nèg sa yo ke yo te fè peyi lòk. Se sou peyi lòk ke yo t ap fè tout sa yo t ap fè a. Jiskaske yo touye yon prezidan, epi tout gang yo vin opouvwa avèk yo. Se sa k eksplike ke nan yon moman kote lapolis bezwen tout resous li, tout kapasite l, pou Ariel retire presyon sou gang Vilaj de Dye, li monte Okap a 850 polisye, yon pakèt blende. Otomatikman, l afebli li a la dwòn yo, l afebli tout operasyon lapolis la nan Vilaj de Dye. Se sa k vin pèmèt nou wè tou, lè w gade dwòn kote nèg y ap pran eskavatris lan, jan yo pran eskavatris la nan prezans 2 blende, ou wè se livre yo livre eskavatris la. Wi. Donk li klè ke nou menm antanke sitwayen, nou etabli yon bagay ki tout moun wè a 100 pou 100 jounen jodi a, nanm gang yo, motè gang yo, poumon gang yo, se gouvènman Ariel Henry a. Se yo k poumon gang yo. Koulye a, ann fè yon konparezon pou wè ladiferans lè yon gouvènman pa nan gang e lè yon gouvènman nan gang. Gouvènman sa a, nan tout konpòteman l genyen, kote l ap livre bennde bay gang, kote l ap deplase polisye pou yo pa kraze gang, li montre w klèman ke l nan gang. Ann gade yon gouvènman k pa nan gang. Gen 2 semèn de sa, yon semèn edmi apeprè, yo touye yon polisye nan yon vil Salvadò, menm kote a, Gouvènman an gentan deplwaye 5000 sòlda. 5000! Gouvènman an deplwaye 5000 sòlda andedan vil kote yo touye polisye a avèk 500 polisye. Li di toutotan ke yo poko jwenn moun ki touye polisye a, pa gen yon grenn sòlda k ap deplase fò yo jwenn li. Efektivman yo jwenn li. Yo jwenn moun ki touye polisye a. Se sa yo rele yon gouvènman ki pa nan gang. Ou tande sa m di w la oditè? Salvadò wi, yo touye yon grenn polisye nan yon vil. Gouvènman an debake 5000 sòlda nan vil la avèk 500 polisye. Yo di 5000 sòlda sa yo a 500 polisye yo, yo p ap fè yon pa toutotan yo pa mare moun ki touye polisye a. Se sa yo rele yon gouvènman ki pa nan gang. Donk jounen jodi a, lè w ap fè de, lè w ap fè demagoji devan m, ou di w ap fè fowòm sur la sécurité. Epi lè m al gade, 60 pousan moun ke w envite nan fowòm sou la sécurité enplike nan gang yo. Tout. W ap pase peyi a nan betiz. Madan Maniga tout Ariel ap pase peyi a nan betiz. W ap fè yon fowòm sur la sécurité, 60 pousan moun ke w envite nan fowòm nan, yo konekte a gang yo kòm lidèchip. Nèg politik, ansyen palmantè, minis ki enplike nan gang. Epi 30 pi gwo ekspè an sekirite ke peyi a genyen, youn ladan yo pa envite. Yo gradye la a nan Washington, nan Komisyon Entè-Amerikèn de Defans. Se sa yo etidye. Yo youn pa envite. Men, Stanley, nou p ap bay tèt nou manti. Nou p ap bay tèt nou manti. Nèg yo se yon fason pou yo fè, pou yo mete yon ti mouvman pou yo kapab pase tan ankò anndan peyi an. Pase nèg sa yo, se mete bandi, lè yo vin wè anba yo, yo fè yon ti mouvman. Non, talè w pral tande ke, talè w pral tande fowòm nan koute 200 milyon de goud, epi anyen pa regle. Anyen pa regle. Men, selon mouvman sa ke nou di, Stanley frè m, batay la li prale odela, nou tou avèti w gen gwo rankont ki pral fèt demen si Dye ve, Etazini. Gen gwo rankont ki pral fèt, ou mèt tann nimewo telefòn ou, m ap fè w konnen, ou gen apèl ke w pral jwenn, paske fòk sekirite peyi a rantre, fòk batay de la dyaspora li fèt, fòk batay pou retire Ayiti nan sa ki li a li fèt. Mwen m panse ke sa k enpòtan koulye a se striktire Bwa Kale a fin pran yon premye faz, koulye a fò n prepare dezyèm faz Bwa Kale a. Dezyèm faz Bwa Kale a, fò l fè entèvyou avèk odisyon nan lari a. Nan dezyèm faz Bwa Kale a, fòk yo manyen dezyèm a twazyèm etaj ensekirite a. Nan dezyèm faz Bwa Kale a, fòk gen de presyon enstitisyonèl ki fèt pou ke lapolis revoke tout nèg Fantom 509 yo k ap bay gang enfòmasyon. Li pa difisil pou jwenn nèg yo. Depi w monte sou YouTube, w al gade videyo kote nèg Fantom 509 yo te pran an otaj bis ki t ap transpòte seleksyon foutbòl peyi Beliz la, ou gentan jwenn yon pakèt polisye Fantom 509. W arete yo pou yo ba w lòt yo. Lè w pran videyo Fantom 509 k ap atake ministè de la jistis, k ap atake FAES, k ap atake ona, k ap atake primati, ou gentan wè yon pakèt lòt k ap pral ba ou kiyès ki nan Fantom 509 lan, k ap bay gang enfòmasyon pou sabote travay lapolis ap fè e travay Bwa Kale a. Donk jounen jodi a, anplis de fowòm k ap fèt adwat agoch oubyen rankont k ap fèt aletranje, Bwa Kale a dwe ranfòse. Egzakteman Stanley, nou vrèman apresye sa mon frè e pou entèvansyon an nan emisyon an, nou diw mèsi e kontinye bon travay ke wap fè pou pèp la, bon travay ke wap fè pou peyi a, nou diw mèsi Stanley. Bon se ou menm avèk Sarah pou m felisite epi m se felisite pèp ayisyen an Paske lè pèp ayisyen an lanse mouvman Bwa Kale a, se yon, se krache l krache nan figi blan ki t ap mennen politik Nou pa gen lopital, nou pa gen sekirite, nou grangou, mizè, kalamite, Ariel fin pèdi batay nan depatman Nò, Ariel fin ak kidnapin nan depatman Nò, nou pa pran sa nan men Ariel. M fon poze sou sa e nenpòt lè m ap gen pou m tounen. Paske batay la, se batay m antanke Ayisyèn. Se batay a tout Ayisyen ki reprezante la jodi. Gade moun, gade moun, gade moun, Jovenel pa te renmen konsa nèt. Eske Jovenel pa te. Pa konn fete drapo pa konn fete okap ayisyen se akayè akayè wi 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 drapo te konn fete ebèl iwa yo pa akeyi genlè akayè yo pa akeyi Ariel akayè kounye li pa gen lòt kote pou lay mete okap ki piyay la lè sere labadi. Ariel vini se la bati te sere, se monte li desann. Se nan wout la li pase. dlo sa yo pa. Kounye a 50 goud la, kounye a la konn vann 10 goud. Lavi chè pa bon pou lavi. Lavi chè, w ap peye ti kote 800 goud. Ou gen timoun pou bay manje. Se premye minis ki mete nou nan eta nou ye a nan peyi Dayiti. Peyi Dayiti pa t konn abitye ak ni kidnapin, ni achte ti kote dirit. 100 goud pou moun manje. Se Ariel ki vin mete nou nan mizerab ke nou ye a. Nou pa ka manje, nou pa ka ba timoun yo manje. Timoun yo pa ka gen edikasyon paske li pa peye pwofesè. Li pa peye pwofesè. La ke met Lesly Manigat. Tout sa yo. E kounye a la, ou menm ki revandikasyon w ap fè kote ou la? Èske ou sèl ka fè revandikasyon kote ou? Oditè, li enpòtan pou nou tande vwa pèp lan, paske se li menm k ap sibi konsekans ke sa nèg yo mete a, paske pèp la lage ozabwa, jan de bagay sa yo, mwen m pa rele sa yon gouvènman, yo pa gen lejitimite, paske yo pa reprezante pèp ayisyen. Y ap pran lòd nan men lòt nasyon ki pran pòz gen relasyon diplomatik avè nou, pèp ayisyen. Kote ke Ariel monte gaz ki se yon pwodui transvèsal, aprè lamò li fin non l site nan lanmò prezidan Jovenel Moïse, yo plake l nan tèt nan peyi a avèk 32 machin nan kòtèj li, bagay sa ka ba l sekirite e ke pèp la pa rekonèt li anndan peyi a. Men popilasyon an, tande vwa popilasyon an k ap pale, li mare konminezon avèk oligat kowonpi ke prezidan Jovenel, prezidan lejitim, t ap pale an, ki fè konplo pou asasinen l, mete konbyen milyon dola deyò pou asasinen prezidan nou, black, pitit sòyèt, pitit malere malerèz, pitit peyizan ki t ap goumen. Men pèp la nan lari an la, l ap pale, tande vwa l. Ti granmoun, jèn moun, yo di nou ke lòt peyi yo ranje konminezon, peyi ki pa vle wè Ayiti yo, yo pran pòz y ap foure pye yo, foure bouch yo, tout longè, yo mete bagay sa a sou nan figi pèp ayisyen, ke pèp ayisyen pa rekonèt li, aprezan ke pèp ayisyen pa gen gouvènman, apre lamò Jovenel Moïse, se bagay sa ke yo plake k ap fini avèk popilasyon ayisyèn nan. Ann kontinye, ann koute. Ka fè revandikasyon, men Ariel se pou demisyone. Se pou demisyone pou remèt pouvwa. Sa fè Ariel Henry pa vin la paske yo kanpe kote ki sitirè. Si lòm nan pat gen sitirè, pa tap vin la. Nou pa ka touche. Nou mande pitye, pitye, pitye pou pèp la. Nou wè ti pèp la mandyasite. Nou wè ti pèp la mandyasite an 1000 goud. Pèp la pa merite sa. Se sèl bagay, pouvwa ap fini. Nou menm, nou menm militan, nou menm pèp, nou pap fini. Pouvwa pap fini, militan pap fini. Sa se te vwa popilasyon an k ap manifeste fristrasyon l, sitiyasyon l, kote ke yo mete l ozabwa, de bra pandye, l ap sibi tout kalte enjistis. Tande, n ap tande. Tout bagay. Ti malere polis sa yo y ap tiye a, lè yo rache yo. Yo di y ap fè asasinen yo. Yo di y ap fè ak kidnape yo. Yo sanble avè nou, sa fè nou mal. E ke bagay sa ki gen 32 gang ke yo mete k ap fè aksyon zak malonèt, zak kriminèl sou pèp ayisyen an, men vwa yo, men pèp la k ap pale. Kot sekirite yo te ye? Tande sa, tande sa, oditè, tande sa. Se livre yo te livre Jovenel byen se vre, men sekirite sa yo nan mouda Ariel. Jovenel di yon prezidan de la repiblik kote nèg sa yo te ye? Jovenel ki li touye Ariel monchè, li touye Jovenel monchè sa wap di la. Men kòman fè nou menm popilasyon Okap la nou pa fè l anyen, li vin la byen vag nou pa di l anyen. Non, li vin ak gwoup bandi. E popilasyon an klè, yo di w se Ariel ki tiye Jovenel Moïse. pou yo asasinen pèp ayisyen an. Vin tande kisa n ap di, kisa nou gen pou nou di ki prepare pou li. Bon, si jounen jodi a sekirite yo ki kanpe la. Pou rete devan legliz la, la se pou sov, yo tout gen tout mask yo la, pandan se tan kòb a ap tonbe nan men yo. Se lajan yo wè, epi jounen jodi a la yo pa wè nou menm ki nan mizè. Men jounen jodi a la, m gen madanm, m gen pitit, m gen madanm, m gen pitit. Depi lòt jou lekòl ap fè ti bagay pou timoun. M gen kawach nan ri 23 A, an rantre nan anba, m gen yon kawach nan ri 23. Lameri antre, yo pran l, yo kraze bous a dja, gonn nan. Si w ap tande fristrasyon pèp la, y ap di w ke polisye sa yo, se yon bann polisye ki pa gen konprann. Yo pa wè ke yo mete yo an otaj, ke y ap kraze pwòp peyi yo pou yo fè yo sese dèt polisye. Esansyèl pou yo okipe yo, yo pa okipe. Yo mete yo anfas popilasyon an, kisa y ap defann? Y ap defann lòt peyi ki bay lòd pou kraze Ayiti, ki mete yon bagay yo rele 30 pa rekonèt pou fè kidnapin, vyòl, kriminalite, mete peyi a an otaj, fè minimize Ayisyen, terase Ayisyen nan pwòp peyi l, pou sèvi avèk popilasyon ayisyèn nan. Ki bouch ak labou. Sa se fristrasyon pèp ayisyen an. N ap tande, n ap tande. Lapli anvayi, dlo anvayi nan 23. Moun se deyò yo kanpe. Nou mande, nou rele anmwe. Nou mande sekou. Kontinite Jovenel yo, fò yo fèt. Kontinite Jovenel yo, fò yo fèt. Minis kondisyon feminin, mete pye w atè a. Si w ta bezwen konnen pwoblèm pèp la, Ariel, desann atè a. Y ap pale de prezidan Jovenel Moïse ke yo asasinen, ki t ap fè travay pou yo. Yo vin mete yon bagay kòtèj, yo vin mete yon bagay ki se represyon lòt peyi ki pa vle wè Ayiti. Manifestasyon! Moïse konprann sa, kou a se yon konplo pou Moïse, nou konprann sa. Voye Ariel kanpe avè boujwazi yo, septik, diri, bibit, epi l ap blanchi kòb. La oditè nou klè nou wè ke se popilasyon an ke yo mete deyò. Sa vle di popilasyon an ki se peyi a, pèp ayisyen an. N ap gade, n ap tande. Yo mete yon bagay nan figi yo ke yo pa rekonèt. Popilasyon an di ke li pa rekonèt Ariel Henry nan tèt peyi li an. Ke bagay sa fò yo retire l nan figi l, bagay 32 kòtèj sa ki pran polisye yo, pitit pitit yo ap fè touye yo, kidnape yo, tiye yo, mete dlo nan zye yo, yo pa rekonèt bagay sa nan peyi a. Yo fè yon mesaj klè bay kominote entènasyonal la, yo pa retire bagay sa nan figi yo, bagay yo mete nan figi yo ki se Ariel Henry ki san lejitimite. Yo menm yo te konnen Jovenel Moïse ki t ap fè, ki t ap travay pou yon prezidan lejitim ki t ap travay pou peyi an. Tande, koute vwa popilasyon an. Blan ap manje lajan peyi a, Ariel mechan kriminèl, li tiye Jovenel, yo kenbe yo, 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 mwen menm. Èske w ka prezante nou avèk piblik lan, kisa w ye nan depatman, èske se pwofesè lekòl? Mwen menm se yon pwofesè. M enstwi. Ariel pa bay kòb menm menm pou pwofesè yo, pa touche menm menm. Popilasyon an pa gen dirijan, yo met on bagay nan peyi a, yo pa rekonèt Ariel anndan peyi a. Oditè, se te ti videyo sa n t ap gade, n ap tande vwa yo. Sa trè enpòtan, sa se vwa popilasyon an, paske peyi an, se popilasyon an ki sipoze pale pou peyi an. Li te ka pase nan, li te pase nan, li te ka pase kote Vitelhomme ye a. Se lè sa yo pa mete kòb nan men yo, Vitelhomme yo. Pa pa pou moun yo k ap pran anyen. Se sa yo k ap ka vini. Pa yo konnen ka ankò. Nou pa pran sa yo, yo demaske sou pouvwa. Yo di ke Ariel se on pouvwa gang k ap teworize yo, ki mete lajan nan men bandi, gwo zam, ranje avèk oligat kowonpi pou fè touye yo. Mwen Jean Charles, mwen Jean Charles, mwen lekòl li etidye, li wè tou a, li wè pyèj la, nou pa nan pyèj yo, n ap kite l ale. N ap kite l ale, nou travay, bay, bay, nou travay, se pa twò depanse nou. Ayayay! Gen moun ki gen santiman vre papa. Gen moun ki gen anndan. Gen moun ki gen trip. Jenn gason sa a, li fè fyète m. Ou menm moun santi bon m konnen l fè fyète w. Jenn gason sa a, li fè w konnen, li pa t konnen te gen moun ki ta pral reyini nan Karibe. Ariel Henry, André Michel, Madan Maniga, tout lòt gwo palto yo deside yo pral reyini nan Karibe pou yo pale de pwoblèm ensekirite a. Pou jan nou ye la, pou sitiyasyon n ap viv la, pou moun chita pou y al manje, m p ap ba w manti, jenn gason sa te mete yo enkonfòtab. Ann tande kòman sa te ye, ann bat bravo pou jenn gason sa. Mwen menm depi se moun k ap dezabiye yo, mwen avè yo. Paske sa jenn gason di a, li te pale pou mwen. Ann tande. Zanmi, nou te manje nan. Sitwayen Rousseau, nou wè sitwayen Rousseau, di nou non. Misye pouse m paske li fè pati de ekip moun sa yo ki vin pase pèp la nan betiz. E piske li fè pati a, li gen kòb nan men l, li vin la pou yo vin manje lajan peyi a, li nòmal ke l pran pozisyon sa a. Paske misye p ap rekonèt mwen kòm Ayisyen piske an reyalite, m pa aksepte betiz sa k ap fèt la la. E m gen enpresyon se pa sèl mwen menm, m konprann moun nan k pa dakò sa k ap fèt la piske li p ap gen finalite pozitif pou peyi a. Se sa k fè m vin. Gon bann moun la k pap aksepte sa k ap fèt la. Mwen Lynn, piblikman m toujou di sa, m pa aksepte sa k ap fèt la. Men ou konn sa k atire atansyon? Pou yon jenn gason leve, li pran kouraj li a de bra, li tande moun pral reyini, yo pral manje, yo pral friz, yo pral pale de pwoblèm ensekirite l genyen yo. Kòmsi la a, sa n ap viv la a gen reyinyon k dwe ap fèt toujou. Se poko janm moman pou yo kòmanse bay lame, bay lapolis mwayen pou yo kwape bandi. Non, se pou yo chita. Mezanmi ou konn sa k dwòl la, si w wè bouch madam Maniga k ap manje, k ap gade mesye a, men l mete yo enkonfòtab. Mwen, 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 mwen pa t anndan an. Men jenn gason sa se yon ewo l ye, w ap gade l avè m sou ekran. M pa konn kote l soti. Men ou konn sa k dwòl la? Se paske m wè gen Ayisyen parèy mwen k ap di se voye yo voye l. Gen yon Ayisyen, gen yon esklav ki vin bò kote l la, l pouse jenn gason an, li di l chita. Gen yon lòt moun ki arive bò kote l ki pral, ki vini k ap ofri l lajan, ki panse lajan ka achte tout moun. Sa vle di, pwoblèm peyi a pa sipoze gade w. Pwoblèm peyi a pa dwe gade pitit ou. Ensekirite sa, bandi k ap ba nou dandi a pa dwe gade w depi yo met yon ti monnen nan men w, li dwe fèmen bouch ou. E se sa k fè, depi w pran mikwo pou pale, tankou li menm ki leve, k al Karibe, yo pa t ba l envitasyon, li santi plas li la, l ale, ou jwenn de twa esklav vin di l konsa ke li pa t dwe fè sa. Vin di l ke se voye yo voye l. Vin di l ke se peye yo peye l. M t ap gade figi André Michel k ap pale gwo franse, k ap di w wi se chita reyini pou n pale de pwoblèm ensekirite peyi a gen. Men! Barikad te avni nou on lè. M pa vin pale pou jenn gason sa paske m pa t la avè l. Se li menm ki te la. Ban m fè w tande kòman li menm li te gen kouraj li. Kòman l pale. Kòman li fè moun yo santi sa l ap santi. Semèn sa a, mwa sa a, m di l m gon operasyon fè jèn yo pale. Kite yo eksprime fristrasyon yo. Paske Ariel, André Michel, tout moun k ap dirije yo, Madam Maniga, yo poko konnen, yo pa nan menm Ayiti avè w. Se nou menm ki pou pale. Semèn pase a, y al nan Okap, te gen yon fanm Okap ki ba yo yon pawòl, ki moutre yo antanke jèn, men kisa n ap viv. Gen yon jenn gason ki vini k mouri devan stati Vètyè a. Pa janm gen okenn premye minis ki di anyen. Sa vle di ti jèn nou yo prale. Ebyen fòk yo pale. Mwen menm ap ede pawòl yo al rive bò kote yo. Paske nou nan 2 Ayiti. Yo pa konn nan ki doulè w ye. Yo pa konn ki Ayiti w ap viv. Hein? Ban m fè w tande paske mwen m pa t la men l te fè m tande l ou menm ou gen dwa poko tande l. Pataje l paske se pou nou avili moun sa yo. Ayiti nou menm n ap viv la, ou menm moun santi bon w ap viv la, yo pa konnen l. Ensekirite sa a, kote y ap rache madanm ou, y ap rache pitit ou. Polisye nou yo, yo fè tout sa yo kapab, yo pa gen mwayen nan men yo. Tout moun nèt ap bat pou yo kouri kite peyi a. Lè w pale avèk yon grenn moun pou l ap di w sa l ap viv, ou mande, èske se nan menm Ayiti sa w te wè madan Maniga k chita nan otèl Karibe k ap manje? Se yon pwoblèm grangou. Moun nan fin granmoun, gen bagay ou pa ka fè. Lè w gade w wè Ariel, yo di w Ariel mache gen mennaj tout kote. Bagay li pa t konn abitye fè nan jenès li, ebyen, vin ap dirije nan tèt peyi, vin ba l posiblite pou l fè l. Ann tande jenn gason an. Bezwen peyi m fonksyone pou m fonksyone. Se sa m bezwen. Moun yo manje. Se sa. Bon, moun yo manje. Je pa m pa gen dwa pou manje. Sa pase. M pa gen dwa pou m manje. Kite. Kite moun yo manje. Bon li menm li pap manje pou l kite moun yo manje? Sa w vin fè la? Bay lèt? Bay lèt? Kisa n ap fè la? Yon bèl bagay? N ap jistifye yon kòb pou peyi a. N ap manje kòb peyi a. Nou pa pwouve nou konpetan ditou nan anyen. Epi silvouplè n ap vin mande m pou m rete anpè. Men nou twò anpè. Peyi a twò pasifik pou nou. Sa pase, se etranje yo ki gen dwa vin pale la a. Yo ka pran desizyon pou nou la a. Kòman nou montre n se dirijan? Nou pa alawotè de dimansyon istwa peyi a. Kòrèk. Kont sa. E m ta renmen konnen ki finalite bagay sa ka fèt la la a. Yon bagay k ap fèt trè dous. Se voye yo voye w. Yo voye w vin kraze bagay la la. Madan manifestan moun kraze. Èske w tande esklav la? On moun ap byen pale konsa, on moun ap byen depoze konsa, l ap di w konsa, ki finalite sa n ap fè a? Poukisa n ap fè l? Nou tout nou chita n ap reyini sou pwoblèm ensekirite. Ensekirite pa ka tann lòt esklav la sot kote l soti, li di se voye yo voye w. Sa vle di sa l ap di l ap viv la, li p ap viv li vre. Sa vle di ensekirite l ap di k ap ravaje l la, se pa vre. Sa vle di jèn gason sa k ap pale a, ou gen dwa wè l p ap travay, li te fè fin fè tout klas li. Li bat pou l ta yon bagay nan sosyete a, yo imilye l, yo rejte l, sa vle di se manti l ap bay. Lòt esklav la vini pou l di w konsa se voye yo voye w. Lòt esklav la vini l di w kote Maniga ye ou pa dwe la. Se kòmsi moun sa yo, yo menm, yo pi enpòtan pase w. E se sa m ap di moun santi bon yo. Jèn gason sa moutre w yo pa pi enpòtan pase l. E ou pral tande nan videyo a kote l di w pa gen moun ki te envite l men l wè plas li la fò l te vini. Madan Maniga pa kraze w. Bon se lajan m ki labank chita. Bon se kòb mwen. Se pwoblèm sa Ayiti genyen wi, se sak fèl pa ka bon an wi. Wap eksprime fristrasyon w, wap di kisa w santi, lòt esklav la nan menm sitiyasyon ansanm avè w, li vini l enpeche w pale poutèt yon ti bounda monnen yo ba li. Li menm si lavi pa l rezime a 500 goud, li vle pou fè pri pa w la a 500 goud la tou. Li menm, si lefèt ke pou l fè yon ti djòb, se pou yo voye l al rele anmwey nan lari a, li gade figi w, li vle se menm djòb sa pou fè tou. Objektif li genyen an, pri l fè sou lavi l la, kote l mete lavi l kòm yon bagay ki vrèman pa chè, li vle lavi pa w la se konsa l ye. Li pa janm mete l nan plas moun k ap pran desizyon pou li yo, pou l konnen ke moun nan s on moun li ye tou. Si w pa ka travay pou mwen, ou pa ka fè sa m bezwen an byen, ou pa bezwen nan plas mwen. Ou imajine w te gen yon pakèt moun ki te vin nan Karibe pandan ke jèn gason sa t ap fè aksyon sa la a pou n te montre Ariel qu'est-ce que le frekan? Pou n te montre André Michel ke pa gen afè chita reyini, se annik Gade, nan yon moman yon klake men w di, voye al mete sekirite nan peyi a. Sispann kite bandi ap ba nou dan di. Pa gen anyen k bèl lè w gade w wè bandi a chita, dwèt li woze, hein, kagoul li nan tèt li, li byen fre, l ap byen pase nan figi yon jèn gason konsa ki kenbe tèt li avèk diyite. Alò pou l fè sa la fò l jwenn de twa esklav vin kote l di se voye yo voye l. Menm jan w pral tande yo di oh e pou Dimitri Vorbe l ap travay. Menm jan w tande de twa grapyay di w oh wi li finanse pa 10 fami yo ke yo pa ka menm site non l. Sa vle di Lin pa t ap vin pran yon mikwo pou l ak ap pale pwoblèm ni, kote ke l pa ka al nan peyi l, kote ke dyaspora pa ka rantre, kote ke peyi l pa ka fèt menm jan a lòt yo, se peye pou yo peye l. Ebyen jèn gason sa vle fè nou konnen e pa tout moun ki esklav. Kite mesye a pale Lin. Sa misye gen la Mateli? Sa misye gen? Sa l genyen? Sa misye gen? Zanmi, misye pouse m paske li fè pati de ekip moun sa yo ki vin pase pèp la nan betiz. E piske li fè pati a, li gen kòb nan men l, li li vin la a pou yo vin manje lajan peyi a, li nòmal ke l pran pozisyon sa a. Paske misye p ap rekonèt mwen kòm Ayisyen piske an reyalite, m pa aksepte betiz sa k ap fèt la la. E m gen enpresyon se pa sèl mwen menm, gon bann moun la ki pa dakò sa k ap fèt la piske li p ap gen finalite pozitif pou peyi a. Se sa k fè m vin la. Dayè, okontrè fè m vin la a, M pa t menm konn si te gen bagay sa a. M kouche pandan ke m ap gad telefòn mwen epi m wè on entènèl ki se on zanmi ki gen on manchèt nan men l k ap bay on entèvyou. M pa, bon, se on eleman ki trè popilè, m pa konnen l, k ap bay on entèvyou. Epi lè sa a, li di ke gen on bagay k ap fèt la. Epi m deside m ap vin la. Kòrèk. E lè m vin la, m wè se on betiz y ap pase moun, epi m di kèt mesye, pa lapèn ke m ankouraje sa. M ap fè on fason kanmenm pou m montre moun sa yo pa anyen. M jwenn yo la a, k ap vin mande m pou m rete anpè. Men nou twò anpè, peyi a twò pasifik pou nou. Sa pase, se etranje yo ki gen dwa vin pale la a, yo ka pran desizyon pou nou la a. Kòman nou montre n se dirijan? Nou pa alawotè de dimansyon istwa peyi a, se pou nou rann kont sa. E m ta renmen konnen ki finalite bagay sa k ap fèt la la a. Finalite l n'est autre que jistifye lajan n ap fè pou n manje. Kòrèk. N'est autre que jistifye lajan n ap fè pou n voye bay pitit nou nan peyi etranje, pou y al lekòl, pou yo toujou rete de etènèl dirijan. San ke pitit peyi a pa emèje nan anyen, se sa l ye. Pa gen lòt bagay ankò. M pa gen anyen m vin fè la, pa vin bay moun nan betiz la. An fon presizyon. M an dezakò avèk misye. Okontrè, mwen felisite. Ou pa bezwen nan dezakò avè m, m an dezakò avè m paske nou. 13 èdtan dòmi. Ou pa ta ka pa an dezakò ansanm avèk li, se yon esklav ou ye. Ou pa ta ka pa an dezakò ansanm avè l, ou menm ou se zanmi chèf. Ou pa ta ka pa an dezakò ansanm avè li, paske nenpòt ti kòb yo ba ou, sa fè w mache. Se nòmal. Men ou pa konnen ti kòb yo ba ou, ou menm, pou w an dezakò ansanm avèk yon sitwayen ki pran kouraj li a de bra, ki vin pale a, l ap koute lavi w anpil, l ap koute lavi pitit ou anpil. Mwen menm m toujou di moun santi bon m yo. Pran desizyon ou wè k ap bon pou ou. Pa kite se yon moun k ap mennen w. Pa kite se moun k ap dirije w. Rete, gade, tande moun k ap pale a pou w wè sa l ap di a èske l ap bon pou ou. Pa janm bliye Lin toujou di w, lavi w depann de ou, l pa depann de pyès lòt moun. Ebyen sitwayen sa m pa konn non l, m pa konn ki moun li ye, men m ap felisite l. E m ap mande w pou pataje videyo a. Mwen menm jodi a m ap voye yon mesaj bay Ariel Henry, bay madam Mirlande Manigat, bay André Michel paske se yo m te wè. Jounen jodi a m wè nou chita, n ap reyini chak vire tounen pou nou deside de pwoblèm ensekirite peyi m genyen. Ensekirite sa a m ap fè w konnen ki sa l fè nou. Li vin fè dyaspora pa ka rantre lakay. Li fè timoun nou yo pa ka al lekòl. Li fè ti jèn yo ap touye tèt yo maten, midi, swa. Nou menm Ayisyen nou pa mande anpil bagay. Nou pa pral mande tout gwo bagay gwo peyi pral bay kòmsi pou yo ba nou kòb chak mwa si nou p ap travay. Nou pa mande kòmsi pou yo ba nou swen kòmsi 100%. Men nou mande minimòm. Premye bagay n ap mande se sekirite. E sekirite a, m ap fè w konnen nou te gen dwa fè, nou te gen dwa fè yon zoom reyinyon kote nou annik chita pale. E dat n ap chita pale, kisa l pote pou nou? Kounye a, sa nou gen pou nou fè, se envesti nan polisye n yo. Envesti nan lame, achte gwo aparèy, moutre m nou pi pisan pase bandi yo. Se sa sèlman nou mande nan peyi a, nou pa mande plis. Kot sa n mande la yo pa ka ba nou la? Nou pa yon pèp ki zuzu, nou pa yon pèp ki pral mande anpil, nou pa t leve nan anpil. Nou abitye mete chay sou tèt nou pou n travay. Jèn gason sa parèt li, li kòmanse eksprime fristrasyon l ke mwen Lin m ap kontinye l paske sa l ap viv la. M gen dwa pa viv li men m gen moun mwen ki ladan l. M gen zanmi, m gen kondisip de klas mwen k ap rele m, k ap mande m yon 50 dola, li pa fè m byen. Tandi ke si yo te nan yon peyi serye, se yo k pou ta va ede yon lòt. Pou w gon chans viv, se pati pou pati kite peyi a. Sa yo, yo fristre moun. E se moun ki fè peyi, se pa peyi ki fè moun. Lè w se dirijan, se pa chita w chita w manje chak jou. Se pa mache woule machin tout kote pou moutre w gen sekirite dèyè w. Sekirite k gen dèyè Ariel kont pou ta bay peyi nou an sekirite. Lè w gade w wè konbyen zòm dèyè l. Non! Nou di non! Felisitasyon avèk jenn gason sa a. Si se premye fwa w ap tande m, non pa m se Lin. M se fanm ki batay peyi a. M se fanm tout jounen ap di o pa pale de politik. Si m pa fè politik, y ap fè politik avè m. Ou pa pral chita ap manje sou tèt mwen, sou tèt lajan dola 50 m ap redi di pou m voye a. Se pou mwen l ye, m sipoze pale pou li, e lè m pale twòp pou fè travay la byen, ou dimwens pou Ariel rache manyòk li avèk tout ekip li a. Afè esklav blan an mwen Lynn pa ladan l, paske m wè kòman blan an trete nwa k konn enpòtans yo nan peyi l. M se yonn tankou tout moun. So sispann mete nou tèt atè devan blan.